Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, c'est Robert Magique. Jodi a nou pral pale de mande prete, paske gen anpil moun nan kominote ayisyèn nan k ap mache prete kòb nan men moun, epi yo fè tankou ke yo bliye, yo pa remèt moun nan kòb la, yo demake moun nan, yo pa rele moun nan ankò, y al abite lòt kote, yo kache avèk kòb moun nan. Pandansetan, tout moun konn bare, tout moun konn gen yon pwoblèm yon jou, ou bezwen prete yon kòb. Si w gen yon zanmi, yon moun ki prete w yon kòb, fòk ou pran sa avèk anpil konsiderasyon. Pran sa avèk anpil konsiderasyon, paske se pou w sonje afè w pa t bon, ou te gen yon pwoblèm, moun nan te prete w yon kòb, fòk ou remèt kòb la. Labib di w konsa, piga ou fè moun sa ou pa ta renmen ou menm yon moun fè w. Piga w pran kòb yon moun, lè w fini pou w vire do w, pou w pa remèt li kòb la. Lè w fè sa, gen de bagay ki pase. Premyèman, se yon moun ke ou pa respekte, paske si w ka al kay yon moun, ou pale a moun nan, ou pran yon kòb nan men moun nan, lè w fini ke nan figi moun nan ankò, ou demake l, ou pa rele l, ou disparèt, ou pa respekte moun sa. Dezyèm bagay ki pase, ou pi mal ke yon vòlè. Paske yon vòlè, kisa ki yon vòlè? Yon vòlè ap siveye lè moun pa la pou l antre nan kay la, pou l pran sa l ap pran an, pou l kase yon pòt oswa pou l pase nan yon fenèt, pou l jete l. Ou menm, ou parèt an plen jou, ou pa la moun nan, ou pran kòb moun nan, ou vire do w, ebyen, ou pi mal ke yon vòlè. Nou konn tande pale de Donald Trump. Donald Trump, sa k fè li vin milyonè, bilyonè, jan l vin rich la, li prete kòb nan men bank, li remèt bank la kòb la. Bank la ap vin prete l pi gwo kòb, l ap bati pi gwo chato, pi gwo kay, men chak tan li prete kòb nan men bank la, li remèt bank la kòb la. Kounye a, bank la li menm vin prete l plis kòb. Yo vin wè Donald Trump se yon moun ki serye, li pa yon vòlè. Men ou menm k ap mache kay zanmi, k ap prete kòb nan men yo ki pa remèt, ou plis ke yon vòlè. Ou menm ki renmen prete moun kòb tou, fòk ou pran prekosyon, paske toutan kòb la pi gwo, se toutan ou gen chans pou moun nan pa remèt ou li. Se yon lwa ki natirèl, oke? Se yon lwa ki natirèl. Toutan yon wout pi lwen, l ap pran plis tan pou retounen. Toutan chodyè manje a pi gwo, l ap pran plis tan pou l separe. Toutan ou prete yon moun plis kòb, ou gen anpil chans pou l pa remèt ou li, paske kòb la gwo. Si w al prete 10 000, w al prete 15 000, w al prete 20 000, toutan kòb la li pi gwo, ou gen plis chans pou moun nan pa janm remèt ou li. Nou wè nan Miami la, gen anpil Ayisyen ki ap plenyen. Ayisyen vin lakay yo, yo pran kòb nan men yo, moun nan disparèt, yo pa konn si moun nan monte, si l desann. Ebyen, se yon krim, se yon krim. Se pa lè yon moun tiye moun sèlman non ke li yon krim. Lè w kase ponyèt yon moun, w al lakay li, ou chita avè l, li ba w kòb la, ou disparèt, li pa janm wè w, ou se yon kriminèl. Kòm mwen di w, ou plis ke yon vòlè. Paske vòlè a siveye lè moun pa la pou l antre, ou menm, ou parèt menm avèk fal ou, avèk figi w, ou pran kòb moun nan, ou vire do w. Li pa bon. Kòm mwen di w, si w ap prete moun kòb, plis kòb pou w prete yon moun, se 400 dola. Si w ta vle prete kòb, wi, se 400 dola. Paske zanmi pa la pou l ap mande zanmi prete kòb, se pa pou sa moun gen zanmi. Moun pa gen zanmi pou al lakay moun nan pou ap pran tout sa moun nan genyen, epi pou ale pou disparèt, se pa pou sa moun gen zanmi. Moun gen zanmi pou yo kominike, pou yo pale, pou yo chanje ide.